nòmalman paske se yon premye edisyon e ki vrèman byen pase, te gen anpil anbyans, te gen yon moman de tristès kote lè moun pral resevwa sètifika pou yo konn kiyès ki premye, men vrèman mwen t ap renmen plis e jèn patisipe e pou yo kapab gen yon seyans de fòmasyon avan, pou yo konnen kòman yo kapab reyalize yon vrè istwa e pou yo, aprè 4 pilye fin ede yo vann tèt yo sou rezo sosyo e aprè yo gen yon seyans de fòmasyon pou yo kapab byen, byen, byen reyalize istwa yo, mete li an bon reyalite pou lòt moun kapab wè yo. Bon, e tout jèn Ayiti e aletranje tou ki ap tande m, Istwa pa Minik se yon inisyativ pou mwen menm ki ta pa ta dwe nasyonal, ki ta dwe entènasyonal. E tout jèn ta sipoze patisipe nan yon kankou konsa. Paske nou chak genyen yon istwa ki pwòp avèk nou. Nou chak gen yon istwa ki inik menm jan avèk tèm les quatre piliers la. Sa di se fè an sòt ke ou kòmanse prepare istwa w, kòmanse mete li ti bout videyo, kòmanse fè pratik la lakay ou epi pou kapab arive genyen nan kankou lan. E kankou lan, li. Mèsi les quatre piliers e mèsi avèk tout staff la e mèsi avèk tout moun ki te vini asiste nou nan moman seyans sa.